E jiskaprezan, si w wè Kempès vivan, se paske Ti Lapli dakò misye vivan. E menm si tout nèg yo granmoun nan teritwa yo, men yo tout konnen ki pwa yon lòt ekip peze tou. Babekyou panse l fè yon kou de mèt, men se pa vrè ditou, okontrè. Babekyou ap sove po l. Babekyou ap sove po l. Jodi a Babekyou vin tankou yon timoun, menm jan w wè Babekyou livre Kempès la. Paske l pa gen le chwa. Ou wè jan Kempès ap pale ak plipip, m pral fè n tande ak yon ti bebe. Babekyou se menm reyalite a, pa gen gwo nèg. Paske misye se yon ansyen polisye ki te konn anfas nèg sa yo, don Ti Lapli, misye te konn anfas li, nou sonje operasyon Maranata. Sa vle di kounye a misye vin pran yon chapo gang, misye oblije mete l nan yon sitiyasyon, ou pa wè l ap pale a plip-plip, live, plip-plip di light up, misye anvi ri men l pa ka ri. Li wè plip-plip fè fay la wi, l anvi ri plip-plip men l pa ka ri. Paske psikolojikman, Babekyou misye panike, misye trake, misye pa alèz. Misye pa alèz. Ebyen, kisa sa vle di la sosyete? Sa vle di ke jodi a plip plip, youn nan nèg ki pi sòt nan game nan, men misye parèt kòm youn nan nèg ki plis pwisan jodi a atè a. E misye entèlijan, misye fè yon maryaj avèk Jeff nan Kanaran ki vin ogmante pwisans sa a. E se sa k fè kounye a, chen mechan te konn ap fè rezistans, misye oblije ralye l otou de yo. Paske chen mechan konnen li vin pa kapab anfas 2 gwoup kriminèl sa yo vin mete avèk li. Ebyen, jan m te di n yè a, kòmansman sijè sa a sou Bèlè, se pou DG li ye, James Lee. Men byen avan dosye sa a, sonje m te di nou, nou sonje m te pale de sa, gon videyo Plip Plip te fè kote l t ap denonse Vag. Li te menm prezante plak machin Vag ki al kidnape yon moun nan teritwa l. Plip Plip fache, li di non, si Viv Ansanm di pa gen kidnaping, Vag pa ka ap kontinye fè kidnaping. Èske nou sonje bagay sa? Misye di, si nèg yo dakò pou kidnaping fèt, yo ap kontinye fè l. Sepandan, kidnaping fèt pi rèd. E majorite kidnaping ki fèt, gen Dèlma 19, Dèlma 31, Dèlma 32. Se prèske chak jou Dèlma 33, y ap leve moun. Majorite moun sa yo, se Bèlè yo ale. Majorite. E se pa Bèlè sèlman k ap leve moun. E se sa m t ap di nèg yo. Lè yo al leve, lè yo al kidnape yon moun, yon ti jèn sou Fleuriot a la, pa egzanp, le ka de ti jèn enfimyè sa, ke fanmi l, paran l, manman l pa janm gen nouvèl li. Plip plip lè m te pale de sa, misye te fè yon videyo pou l te di wi, e pa nèg pa l se. Men atansyon! Si Viv Ansanm di yo pa nan kidnaping, alòske se nou menm ki se chèf kriminèl ki atè a, kiyès ki gen kontwòl zòn Fleuriot pou nèg ap vin leve moun nan espas sa a? Gen 3 antite konsène. Si l pa nèg Site Doudoun, li pa p lòt ke nèg Chen Mechan. Si l pa nèg Chen Mechan, se nèg Vitelòm. Si l pa nèg Vitelòm, l ak nèg Jeff nan Kanaran. Li pa ka lòt kote. Kòm gen de polisye ke m denonse deja, ke non yo site.